Mesye G9 yo, ban m di nou yon ti bagay. Mesye G9 yo, dènyèman nou fè yon gwo atak. E atak nou fè a, yo pran nòt sou li. Nou gen 2 posibilite. 2 posibilite. Premye a, n pa ka fè l. Swa n fonse nèt, oubyen ensesamman pou n degaje n, pou n depoze lèzam. Premye a, n pa ka fè l. Nou konnen n pa ka fè l de fèt. Men dezyèm nan, se depoze lèzam. Paske nou gen pwoblèm. E G9, ou okouran de sa deja. Nou gen pwoblèm. G9, m konnen nou vle lapè, men se yon antant nou fè kreye kounye a. Men si n ap fè lapè a, fò n fè l tout bon. Paske jodi a, bagay la pa menm jan l ye ankò. Gon mouvman k rele pote plent, e ou konnen se malere ke nou fèb, ou konn sa Tonton Sam reprezante. Ti mesye G9 yo, alye, fanmi e alye, mesye, met devwa nou an pwòp, chak nèg, trè rapidman, chache yon lòt opsyon. E politik. E lè nèg la pa gen kontwòl ou, lè nèg la pa gen kle w, l ap atribiye w a nenpòt moun. Tout moun k ap di G9 an fanmi ap travay pou gouvènman, ap travay pou Jovenel Moïse, se paske jounen jodi a yo pa ka di, e Mikanò, met moun w ap Jeremi yo deyò. Non. Jodi a, Mikanò a G9 an fanmi ap di mesye, lè lapli tonbe, moun yo ap dòmi menm kote a bèt, nou pral fè yon manifestasyon, n ap bloke pou Leta vin kire kanal yo, pou Leta vin konstwi kay pou nou. Lè sa G9 an fanmi ap pran lari, epi kounye a n ap fè mouvman kont Jovenel pou nou jwenn sa n bezwen nan geto yo. Men nou pa pral fè mouvman kont Jovenel pou nèg kontinye voye kòb bay madanm yo a pitit yo nan peyi etranje. G9 an fanmi, n ap repete l 1 milyon fwa, 100 fwa, toutotan ke nou jwenn opòtinite pou n repete l. Nou p ap travay pou gouvènman, nou p ap travay pou Jovenel. E m te di l ankò, gen seri de mouvman la ki poko fèt nan peyi a, se paske jan w di a e politik n ap fè, n p ap fè moun kado. Pa gen moun nou pral fè kado la, panse paske n ap di bagay sa yo, sou G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Hein, fò toujou met sa, lè n di G9 an fanmi e alye. Piga nou janm bliye met manyen youn manyen tout la. Paske se sa k fè fòs nou. Depi w manyen nou youn, w ap goumen a nou tout, w ap oblije manyen nou tout. G9 an fanmi pa gen anyen pou l wè ak gouvènman, frè pa m. G9 an fanmi se yon estrikti peyi k ap goumen pou peyi. E premye minis lan te nan yon konferans de près te di konsa ke G9 an fanmi e alye yo te reyini akoz yo fèb. E ou menm antanke minis jistis lan, ou menm antanke ou fè pati de G9 an fanmi, kisa ou ka di nou nan sa? E G9 an fanmi e alye respekte otorite peyi a. Minis jistis lan se yon otorite e tout moun konnen ke otorite vyen de Dye. E Bondye ki mete w chèf. M p ap antre nan yon tak o tak avèk minis jistis lan ki di G9 an fanmi e paske l fèb ki fè li reyini. E G9 an fanmi fèb? Si G9 an fanmi te fèb, pa t ap gen tout tole sa? Wè tole k ap fèt sou G9 an fanmi? E paske nou fò monchè. E ke m pa pral reponn chèf la, se yon chèf ki pale. Enben chèf nou fèb. Yon chèf ou yo di nou fèb, nou fèb. De tout fason, menm minis jistis la, li trete w nan konferans de près de ravèt, li trete w kòm voryen, e l menm di ou te mèt antre nan vant manman w, l ap arete w pou l mete w sou lè verou. E ankò m ap di menm, m ap bay menm repons lan. Se yon otorite ki pale. Men sof ke ou wè lejète nan sa yon chèf ap di. E l ap difisil pou yon minis jistis ameriken trete yon sitwayen ameriken de ravèt. L ap difisil pou yon minis fransè, yon minis jistis fransè ap trete yon fransè de voryen. E jodi a m panse se yon lejète, se yon eka de langaj misye fè. E pou afè arete m nan, depi lè m antre nan lapolis, anndan gen izolman. Lè w fè yon bagay yo mete w nan izolman, yo montre w ke ou ka pran prizon, ou ka pran prizon nenpòt lè. Ou ka pran prizon nenpòt lè, men jan m di a m p ap antre nan tak o tak avèk otorite ki pale. Men jodi a, sa k fè yo konn trete nou ravèt, se paske nou konn goumen antre nou. Sa k fè nou yo konn trete nou ravèt, se paske nou youn konn ap tiye lòt. Jodi a nou p ap janm, nou youn p ap tiye lòt ankò, nou tout met tèt nou ansanm. Ou p ap janm jwenn opòtinite pou trete nou ravèt ankò, paske goumen n ap fè a se yon goumen peyi, e jan mwen di la revolisyon an demare, nou pa ka kanpe l. M p ap antre nan tak o tak avèk yon otorite peyi m ki di yon pawòl. Babekyou, di nou non pou listwa e pou laverite, ki vrè objektif G9 la? Epi di nou non, èske CNDDR li menm li pale ansanm avèk G9 an fanmi? E mwen pale avèk Dorcéna Jean Rebel anpil. E se youn nan moun e ke mwen menm mwen estime Dorcéna Jean Rebel fè anpil travay e ke pou l pasifye peyi a. Men se domaj, petèt m pa konnen, m pa nan koulwa CNDDR, m pa konn mòd de fonksyònman yo, m pa konnen poukisa, Men gen bagay misye te gen volonte pou l fèt ki pa t janm rive fèt. Se volonte l te gen pou l fè seri de bagay li pa ka fè yo e ke nou menm jodi a nou rann nou kont ke nou met tèt nou ansanm. E ke e pa fèb nou fèb ki fè nou met tèt nou ansanm. E paske nou fò anpil, nou vin konsyan de fòs nou pou nou di n ap met tèt nou ansanm pou gen bagay ki pa rive nou. E vrè objektif Jenèf an fanmi e alye, se sa m sot repete la yo. Objektif nou se goumen pou Dèlma 2, pou moun yo pa twalèt nan sachè voye nan kanal yo ankò. Objektif Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, se goumen pou moun k ap viv Nouyòk, Ayisyen ki gen 20 tan, Ayisyen ki gen 30 an, ki gen 25 an, depi yo nan dyaspora, k ap pase mizè, k vin bay san yo, petèt ki gen yon 40, yon 50 mil dola, ki ta vin ouvri yon ti biznis la, jan m di a, pou bay moun travay, e ke moun sa yo pè vin nan peyi a pou ensekirite, jodi a Jenèf an fanmi e alye ap fè yon jan pou nou pasifye peyi a. Gen moun ki panse se nan Lwès n ap rete. M pa gentan pale a Odma. Menm a Odma nou pale, e m poko pale a Ti Mepri, men m gen pou m pale a Ti Mepri trè byento, paske nou pral gade pou n wè kòman nou ta fè Odma a Ti Mepri sispann fè zam yo chante, pou yo met tèt yo ansanm pou fè Latibonit reprann lavi. Objektif Jenèf an fanmi e alye, se pasifye peyi a pou dyaspora yo ka tounen pou yo vin envesti. Èske gen posiblite pou Gabriel fè pati de Jenèf? E kesyon sa m chwazi pa reponn li pou yon rezon byen detèmine. Ou sot di tout ansyen polisye depi yo pat mete yo deyò pou vòlò, pou kidnaping, wap yo kapab Pòt Jenèf lan ouvè pou yo. Èske Jenèf la gon biwo deja? Kòman ansyen polisye sa yo ap fè rejwenn nou? Jenèf an fanmi gen pou l gen biwo l, Jenèf an fanmi gen pou l gen papye legal li, Jenèf an fanmi alye manyen tout, manyen youn manyen tout, gen pou l gen tout afè l. Nou gen pou n gen biwo nou, nou gen pou nou gen baz nou kote pou jwenn tout nèg Jenèf an fanmi alye, paske se politik n ap fè. Jenèf an fanmi se yon estrikti politik li ye, yon estrikti sosyal men ki ap fè anpil politik. Ok. E kòman m ta eksplike w sa la? Kontak pou ansyen polisye yo. Pou ansyen polisye yo. Pa gen ansyen polisye non, pou polisye, pa konn gen ansyen polisye. Ou polisye pou lavi. Paske depi ou te fè pati de enstitisyon an, kòm si w polisye ki pa an fonksyon, ou pa al travay, leta pa ba w chèk la ankò. Men fòmasyon, sa w gen nan tèt ou a, li la pou lavi. Laprèv an è byen grann. Se fòmasyon wi lapolis te ban mwen ki pèmèt m ap fè, ki pèmèt m ap fè sa m ap fè a la. M gen fòmasyon an medyasyon de konfli. Al mande tout polisye si lè yo akademi yo pa fè medyasyon de konfli avè yo. M gade kisa ki divize Ezekyèl avèk Izo. M gade kisa ki divize Krisla avèk Ti Lapli. Epi nou tout sa k divize nou yo, ann mete yo de kote. Kounye a, tout sa ki ka rasanble nou. Ou renmen Ayiti anpil? Wi. Ti Lapli renmen Ayiti. Krisla renmen Ayiti. Izo renmen Ayiti. Ezekyèl renmen Ayiti. Epi mesye, si nou renmen Ayiti, nou ka met tèt nou ansanm. Nou ka met tèt nou ansanm pou nou bay pou nou bay geto a yon lòt chans, pou nou bay peyi a yon lòt chans. Hein? Nou tout ki la nou gen avi de rechèch politik dèyè nou. Enben fòk nou goumen kounye a pou menm avi politik de rechèch sa pou politik la retire l dèyè nou. Ok, mwen se Jean Luckens, mwen reprezante Tele Anacaona. Ou pale anpil sou dosye Jenèf an Fanmi kote ke ou di Jenèf an Fanmi se yon estrikti politik. Èske a lavni, èske swa ou menm oubyen yon lòt manm kapab ale patisipe nan eleksyon k ap fèt nan peyi a? E se youn nan bagay ki toujou kraze tout estrikti k moute nan peyi a. E aprè yon ti tan nèg la panse kòmsi fòk li senatè, fòk li depite vwa pou l ka vin prezidan. Se yon dwa konstitisyon peyi an ba nou. Nou ka kandida nenpòt lè. Men goumen k ap fèt jodi a, li pa yon goumen pou nou al nan eleksyon. Goumen k ap fèt jodi a se yon goumen peyi. Mwen plis kwè m ap itil Jenèf an fanmi kote m ye la ke si m al kandida pou depite. Paske si m vin kandida pou depite, gen bagay m ap denonse la m p ap ka denonse l. Strikti santi, strikti konwonpi ki gen nan peyi a, ti gwoup fanmi ki kenbe peyi a an otaj, ti gwoup nèg ki viv de politik, ti gwoup moun k ap kraze peyi sa. Se pa Izo, e pa Ezekyèl, e pa Jenèf an fanmi, e pa Geto k kraze peyi a. Se yon sistèm santi, yon sistèm konwonpi ki pran peyi sa an otaj. M panse ke Jenèf an fanmi se yon strikti politik, sosyal politik. Men Jenèf an fanmi, a lavni, pral deside yon pakèt bagay nan peyi sa. Pou le moman, nou poko nan faz kote ke pou nou konnen si n ap kandida oubyen si nou p ap kandida. Babekyou, di nou non, èske depi lè Jenèf an fanmi alye fòme, èske gen moun nan gouvènman oubyen prezidan Jovenel li kontakte nou deja pou l ta gon chita pale ansanm avè nou? Oubyen premye minis lan? Kòm li konn di l konn pale avèk Izo, li konn pale avèk Manno, tout lòt yo. E petèt premye minis lan pale a Izo, men m pa janm gen chans pale a moun konsa nan lavi m. E m pa kwè kòmsi se yon otorite premye minis lan ye. Si premye minis lan ta rele m nan telefòn, m ap koube m byen ba pou m pale avèk otorite peyi m. E m p ap janm di nenpòt bagay de otorite peyi a. Paske se, jan m te di an, se Bondye ki met chèf. Nèg yo e chèf peyi a yo ye, m pa gen pou m di anyen mal de yo. Èske G9 an fanmi pa gen relasyon a Jovenel non mesye? Gen de nèg nan G9 an fanmi, mwen menm m te konn tande lè G9 an fanmi potko sa l ye jodi an la. Gen de nèg nan G9 an fanmi kòmsi ki pa danse kole avèk bagay pouvwa sa n ap pale la non. G9 an fanmi pa janm nan relasyon avèk Jovenel Moïse. G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, pa gen anyen pou nou wè a gouvènman. E jiska prezan nou met tèt nou ansanm la, n ap fè batay peyi, poko gon moun nan gouvènman k kontakte nou. E nou pa kwè batay n ap fè a tou se pou moun nan gouvènman kontakte nou. Ban m pran egzanp avè w. E èske nou al nan lopital Chansrèl, n al eseye wè direktè lopital Chansrèl la, Matènite Esaïe Jeanty, pou l di nou lopital sa depi kilè l te fèmen, gras a G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout li ouvri. Jodi a pase kafou aviyasyon, al devan lopital la n ap wè wotè pil fatra yo. E nou nan gouvènman epi n pa ka annik fè demach pou n gen kamyon, nou gen bako lodè pou n fè retire yo. Chak jou nou denonse sa nan radyo. Men gad eta kafou aviyasyon. M pa menm bezwen pale pawòl kouran menm paske lè w ap pase anba la, lavi ta gentan reprann wi. Sa k fè lavi pa reprann, depi l fè setè, uitè, anba fènwa koulan. Sa vle di, si nou te nan gouvènman m panse n t ap gen otorite e ke pou nou mande seri de bagay. Nou pa fè pati de gouvènman, pa gen moun nan gouvènman k konn pale avè nou. Prezidan Jovenel Moïse pa janm pran kontak avè nou. E jan m di l la ankò, le jou prezidan Jovenel Moïse ta rele yon nèg nan G9 an fanmi, n ap twò kontan chita pale avè l, paske se prezidan peyi nou ye, nou dwe l respè, nou dwe otorite peyi nou anpil respè. Kisa ki esplike sa pandan n ap fè lapè epi ensekirite a ap ogmante? E gon gwoup moun ki gen kle ensekirite a nan men yo. Men nou menm nan G9 an fanmi alye n ap goumen pou yon grenn bagay. Pou yo pa janm di men yo kidnape yon moun se Vilaj de Dye, se nan youn nan katye G9 an fanmi ap dirije yo e ke yo sere moun sa yo. N ap goumen pou pa janm gon moun nan sid ki gon kamyon diri, yon kamyon sik li sot achte, epi lè rive sou Bisantnè a pou tande yo pran l, yo antre yon kote avè l. Gen kèlke dyaspora ki mande ki garanti G9 ka ba yo pou yo antre anndan peyi an lib e libè pou yo vin vake avèk okipasyon yo. E nou pa Bondye. Nou pa Bondye. M pa pral di moun nan si l antre la yon epeng ti tèt pap pike, pap pike l. Paske konn gen zak ki konn ap fèt nan peyi a, se zak familyal yo ye. Konn gen moun ki konn ap antre nan peyi a ak viktim, se pwòp fanmi yo ki konn aranje yo avèk seri de moun pou fè yo viktim. Men sepandan, nou menm pou kont pa nou, nou ka temwanye sa. Di m ki dènye fwa n tande yon kout bal tire sou Bisantnè? Ki dènye fwa n tande nan twazyèm avni te gen yon kout bal ki t ap tire? Sa fè kèk jou wi nou pa tande sa. Depi lè G9 an fanmi alye fòme, gen yon pakèt katye popilè kote ki gen repitasyon ki konn cho, nou wè katye sa yo pa gen goumen ladan yo. Dyaspora yo, m ap repete nou sa 100 fwa, e mwen kwè nan nou, e mwen toujou di l, san dyaspora Ayiti p ap janm ka ni chanje ni devlope. Garanti nou genyen, G9 an fanmi ap goumen pou peyi a gen sekirite, pou nou kapab antre vin envesti pou bay peyi sa yon lòt souf. Barbecue. Se Edouard Fridner pou Infoscope Haïti. Barbecue, m gen 2 kesyon pou ou. Premye kesyon an, ki estrikti ke nou genyen anndan G9 an fanmi e resous? Èske nou jwenn sipò nan men sektè prive a? Paske si n ap Èske nou jwenn sipò? Nan men sektè prive a, si n ap fonksyone fòk nou manje, fòk nou benyen, piske nou pa gen yon anplwa nan men nou ke nou kapab di chak mwa ke n ap touche. Ki sipò ke nou jwenn? E nou pa jwenn sipò nan men moun nan sektè prive, men nou jwenn anpil sipò, ke l te Babekyou, ke l te Ti Lapli, ke l te Krisla, ke l te Izo, ke l te Ezekyèl, ke l te Iska, nou jwenn anpil sipò nan men dyaspora yo. Paske tout G9 an fanmi e alye, nan tout zòn sa yo gen yon gwo ekip moun ki se dyaspora ki te soti nan zòn sa yo. Gen dyaspora se moun Site Solèy li ye, ki renmen sa k ap fèt la, e ke ki ka voye fè yon jès avèk Iska. E gen dyaspora se moun twazyèm avni, moun katriyèm avni li ye, gen dyaspora se moun Gran Ravin, gen dyaspora se moun Vilaj de Dye. Si G9 an fanmi gon moun k ap sipòte li dyaspora, e mwen menm kote m chita la, manje m bwè m se dyaspora. E G9 an fanmi pa gen okenn lajan nou resevwa nan men sektè prive. E m panse tou, nan G9 an fanmi alye nou pral pran anpil prekosyon pou nou pa nan pran lajan nan men moun. Paske e ki finans kòman? Depi nèg la ap ba w kòb, li gen otorite sou ou, menm lè l ap fè tenten ou p ap ka denonse l. Se poutèt sa nou pran distans nou avèk anpil moun pou vin pa fout lajan nan G9 an fanmi alye vin la, manyen youn manyen tout pou lè w fè yon tenten pou nou ka korije tenten an. Èske nou tout gen menm ideyoloji, piske nou konnen ke gen o nonb de 7 baz ki fonksyone an komin? Nou tout gen menm ideyoloji pou nou ale menm kote? E tout moun pa ka gen menm ideyoloji, men nou tout ka gen menm pwen komen. E m ka wè bagay yo wouj, Izo wè l nwa. Men sepandan mwen menm a Izo nou gen de bagay, nou gen yon grenn bagay an komen. Kisa n ap fè pou nou pèmèt Ayitinis ini? Ayiti, pou sa n ap toujou ka met tèt nou ansanm. Menm lè ideyoloji yo pa menm, menm lè nou pa wè bagay yo sou menm ang, menm lè nou pa konprann bagay yo menm jan. Men, lefè ke nou konnen misyon nou, se met tèt nou ansanm pou nou chanje Ayiti, e m panse sa ap pèmèt ke nou toujou rete konekte, nou toujou rete soude pou Jenèf an Fanmi Alye pa janm divize. Babekyou, nou prale sou yon lòt ang. Antanke pòtpawòl G9, e gen gouvènman an fè sòti yon dekrè la. Anndan l, li pale de masi madi, li pale de kouzen ansanm avèk kouzin kapab renmen. Kijan bagay sa li menm, antanke pòtpawòl G9, li rive sou ou? E kesyon sa m pap antre ladan l, men sèl sa m ap di, m ap ba w yon repons pèsonèl. Repons m ap bay la pa konsène G9 an fanmi alye manyen l manyen tout. Repons m ap bay la sa se konsène Jimmy Cherizier, Babekyou pèsonèlman. Mwen respekte tout moun pou oryantasyon seksyèl ou. Tout moun gen dwa fè sa yo vle kò moun nan pou li, li lib pou l fè sa l vle avè l. Mwen menm, e gen yon seri de pratik ke m pa pran plezi m ladan yo, gen seri de pratik m pap janm ankouraje. Men pa kont si yon moun chwazi fè l tou mwen menm m pa la pou m kritike moun, m pa Bondye, m pa plase pou m jije moun. E m chwazi pa antre nan sijè sa pou yon rezon byen detèmine. Kidonk Babekyou mouvman G9 lan se pou sove Ayiti, retire l kote l ye an pou tout moun ka manje yon jou. Jan bandi an, jan NR a di yo pa ka respire, jan moun nwa yo ap di yo pa ka respire a, ou menm ou nan peyi a lè ou wè w pa ka respire pa vre? Ki dènye fwa nou wè kouran lakay nou? Ki dènye fwa nou sonje ke n te gen sekirite nan peyi sa? Ki dènye fwa nou sou sèn entènasyonal la nou wè yo te pran Ayiti byen? Sa vle di peyi Dayiti pa ka respire. Jodi a Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, se yon estrikti ki kanpe pou pèmèt Ayiti respire. Se sa n ap chache. Jenèf an fanmi pa pou gouvènman. Li pa pou opozisyon. Li pa pou sektè prive. Jenèf an fanmi se pou tout pitit peyi Dayiti ki renmen Ayiti, ki vle peyi a chanje, ou fè pati. Nou menm ki la nou fè pati de Jenèf an fanmi. Nou bezwen peyi a chanje, ou bezwen lè w fin travay, lè w ka antre lakay ou, ouvè ti frijidè w, pran yon ji w bwè. Konbyen nan nou la lè n fin travay ki annik parèt lakay nou, nou ouvè frijidè nou, nou pran yon ti ji nou bwè. Yo pa ba nou sa yo, sa yo vin liks pou nou. Bagay nan lòt peyi ki se seri de ti bezwen kòmsi detay yo ye, moun pa bay, an m pran moun k ap viv nan gran peyi, yon ji, yon dlo, yon lèt pa yon liks pou li. Men jodi a yo fè manje tounen liks pou nou. Jodi a Jenèf an fanmi ap goumen pou anndan geto pou manje pa liks pou nou. Èske Jenèf an fanmi pou dezameman jeneral? E kesyon sa se yon kesyon ki pèplèks lè nou pale de dezameman. E Jenèf an fanmi pou tout sa k ap bon pou peyi a. Men pa kont, chak bagay gen lè yo. Ou wè nan moman la, Jenèf an fanmi poko nan pawòl dezameman. Jenèf an fanmi ale manyen manyen tout. Nou nan faz kote ke nou ap pran konsyans e ke nou tout se Ayisyen nou ye pou nou pa goumen ansanm. Jenèf an fanmi ale manyen manyen tout, nou nan faz kote ke nou di tèt nou, pou dat n ap goumen antre nou, pou dat Ti Lapli ap goumen ak Kris la, kisa twazyèm avni benefisye? Kot bon lopital ki gen nan twazyèm avni? Jodi a nou nan faz pou nou pran konsyans antre nou pou nou pa goumen e l'avenir dira le reste, lè nou rive nan faz pou dezameman n ap pale de dezameman. Mèsi anpil. E m panse se mwen ki pou remèsye nou. E ankò yon fwa, m ap di chak grenn jounalis ki te fè deplasman, mèsi anpil pou prezans nou. E mèsi paske nou ede Jenèf an fanmi e alye. E manyen youn manyen tout, vann imaj li. Mèsi paske n ap fè.